Bonjou peyi m, bonjou drapo m, bonjou bitasyon m, bonjou demanbre m, bonjou sous dlo, bonjou solèy, bonjou lanati, bonjou lemond. Kòman nou ye? Kòman sante nou ye? Nou anfòm? Kòman n ap bouje? Ebyen jodi a la nou moute pou n pale sou sitiyasyon peyi Dayiti ap konfwonte aktyèlman la. Ebyen ki sa l ye? M ap mande avèk moun k ap gade videyo sa, pa pase pou n pa pataje l paske fò tout moun kontribye nan sa k pral di sa. Tout moun sipoze tande. Ki sa l ye? Nou gen yon peyi k ap fin plonje. Èske n ap kite peyi a plonje oubyen n ap rete gade sa k ap fèt yo? Èske nou wè Fason sitiyasyon peyi sa ye eske nou ap asepte l n ap manje gade l konsa? Frè m ak sè m yo, nou rive nan yon moman la, nou pa ka kenbe ankò, nou pa ka sipòte ankò. N ap mande avèk sektè dyaspora a, fòk yo kontribye an grand pati nan sa ke ki pral fèt la, nan sa ke pèp la pral fèt la. Se yon moman pou pèp la pran leson sa a Nepal voye a. Nou wè sa peyi Nepal voye a la? Nou wè kòman lajenès Nepal la met tèt yo ansanm jis pou yo sove peyi yo. Nou wè kisa k t ap pase an Nepal? Ki pi mal ke sa k ap pase Ayiti la? Enben, sa k pase? Lajenès Nepal la leve kanpe. Yo pa kapab ankò, yo pa ka soufri ankò. Yo leve kanpe. Lajenès la pran lari. Yo oblije ap atake gwo koure yo, k ap mennen, k ap pran plezi yo, k ap peze souse nan pouvwa a. Enben, lajenès la di yo pa kapab ankò. Lajenès la oblije pran lari. E nou menm, sinyal sa ke peyi Nepal voye a, e nou menm, kisa n ap fè? Ak nèg sa yo k ap souse a, kisa nou menm n ap fè nou menm? Èske n ap rete pran je gade yo? Èske nou p ap tou pran leson de sa ki peyi Nepal fè a nou menm? Èske n ap rete gade tou? Tou senpleman, mwen menm mwen pa preche lavyolans. M pa preche lavyolans. Men, mezanmi, m kwè ke pèp la wè, menm nèg k ap benyen nan pouvwa, k ap benyen nan lajan, k ap fè kòb agoch adwat yo, ki nan kòripsyon yo, nou wè sa k ap pase an Nepal. Men m ta swete ke fòk nou ta pran leson de sa k ap pase an Nepal la. Nou fè twòp. Ebyen, mwen menm di sa. Jou pèp sa leve kanpe, jou pèp sa met tèt ansanm, jou 10 depatman an di ke y ap met tèt ansanm, y ap leve, ap gen bagay, ap gen rèl kay makorèl wi. Ap gen rèl wi. Men nèg mesye, nou mechan. Nou pran je n ap gade, n ap souse madanm nou, pitit nou nan peyi blan. Nou gen bagay nan men nou. Epi pandansetan, a de zye nou, Agrikilti kraze, pèp la pa jwenn anyen, gade desepsyon ti pèp la ap pran an Repiblik Dominikèn, gade mizè y ap bat yo, yo mouri pa milye. Gade tray y ap pase, nou menm nou pran je nou, nou ap gade. Gade yon bagay k ap pase la Wanament la. A di ki vle di mesye, nèg yo pa vle pou peyi Dayiti rale yon souf menm. Gade yon diri wi. Plenn Maribawou ap ban nou la, gade ti efò n ap fè petèt si pèp la te ka jwenn yon rale mye, ebyen sa k pase? Men jij Reno di ke y ap fèmen, men mesye yo moute la yo mande yon kantite lajan, kote pastè Moïse pa gen yon goud kote li pa jwenn kòb sa. Yon fason dekwa ke nèg yo pran kòb anba anba dekwa ke pou yo ka kanpe bagay diri KPK a. Men mesye, n ap fini ak ti pèp la mesye. M pap preche vyolans, men mwen di sa, jou pèp sa fache, mesye, bay pèp la yon ti chans. Poukisa nou vle se diri ekspòte nou vle pou pèp la konsome senpleman? E pandan se tan nou gen tè yo, nou gen dlo a, nou gen solèy la, nou gen lè la. Nou kapab tou. Majorite Ayisyen ki pati, ki kite peyi sa, ki antre an Repiblik Dominikèn, ki ale Chili, ki ale Brezil, se nan forè wi, nan keyi zoranj, nan keyi sitwon, Se nan agrikilti y al travay wi. Men nou menm pandansetan nou gen dlo a, nou gen tè a, nou gen solèy la, nou gen lè la, nou ka fè l tou. Akòz ke nèg yo kraze agrikilti peyi sa a la, dekwa ke pou yo ka ekspòte diri k ap vin bay moun gaz sa a, yon pakèt vye diri pouri. E pandansetan, nou menm peyi a te ka fè l tou. Ebyen, pèp la li menm, li oblije al chèche ale mye an Repiblik Dominikèn nan lòt peyi. Pandansetan, y ap choute yo, yo pa vle wè nwa. E blan pa janm renmen nwa vrèman vre. Blan pa renmen nou. Ebyen, mesye, sa n ap fè a peyi sa? Si ke nèg yo di ke y ap al fèmen izin KPK a, y ap fèmen l, mande pil lajan sa. Ebyen, mesye, peyi a, nèg yo pa vle, nèg yo vle fini a peyi a vrèman vre. Men e ou menm dyaspora, kisa w di nan sa? Dyaspora gen mo pou di nan sa. Men si dyaspora te vle, si pèp la te vle, yo te ka bay nèg yo yon leson, yo te ka bay mond lan yon leson pou fè konnen gen moun. Men, afòs ke pèp sa ap dòmi, pèp sa ap dòmi. Pandansetan, lè Jovenel, tout pèp la te pran lari, tout pèp la te leve kanpe. Ou pa konn ki kote mas, m pa konn te zonbi yo te ye, pou valè moun mwen te wè, tout peyi nèt te t ap leve kanpe, lanse manifestasyon. Men kounya la, Men bagay la pi grav ke aksan grav. Epi pandansetan, pèp la ap dòmi. Enben sa k pase? Ki siwo yo bay pèp la pou l soule konsa? Poukisa nèg yo rayi peyi Dayiti konsa? Kisa peyi Dayiti fè nou? Epi pandansetan, Ayiti se yon manman ki dous. Chak nèg gen manmèl yo y ap souse. Epi pandansetan anba anba y ap fini a peyi, y ap taye zèb anba pye peyi a. Yo rayi manman libète a. Gade yon bèl peyi. Men dyaspora li menm. Gen tout fason dyaspora te ka fè dekwa ke pou te mete men, pou mete pwa yo nan balans lan, jis pou te ka ede ti pèp la. Leve kanpe, lanse revolisyon, leve kanpe. Dekwa ke petèt ou te ka vin rale yon souf. Lè dyaspora bezwen vin rale yon souf, vin pran yon ti bon ti frechè, vin bwè bon ti dlo kokoye, vin rale bon van, vin pran bon solèy. Se nan peyi manman libète a ou vini. Kote ke ou alèz, kote ou te fèt la, lonbrit ou te koupe a. Men akoz ke nèg yo gangle peyi a la, moun pa ka vin, dyaspora pa ka antre. Pou yo vin pran plezi yo. Nèg yo oblije rete ap pran fredi, rete ap pran imilyasyon nan peyi blan. E pandansetan blan pa janm renmen nou vrèman vre, pa janm renmen nwa. Men la mesye, dyaspora yo, menm jan Minel ap fè gwosè travay sa. Jan Minel li menm ap fè gwo travay sa pou peyi sa la. Gen nèg mwen ki rayi l, ki pa vle wè l. Gen nèg k ap voye moute, gen nèg ki se kout lajan yo ba li. Manti, se renmen l renmen peyi l, se anvi l anvi vin viv nan peyi l. Men poukisa dyaspora pa kontribye? Fin lanse, fin lanse yon revolisyon nan tout 10 depatman an, dyaspora li menm ka kontribye, ede yo, ba yo bourad nan fason ke nou ka ba yo bourad, pou pèp sa leve kanpe, pou pèp sa bay nèg sa yon leson, pou lemond antye wè ke peyi Dayiti gen moun ladan. Epi aprè, lè ke nou fin netwaye peyi sa, nou fin retire tout vagabon, tout vòlè sa yo, k ap kraze peyi sa la, ebyen kounye a la, kisa k pral pase? Dyaspora pral pran peyi a, voye motokiltè, voye bay pou laboure tè, voye konstwi dè izin, dè faktori, manifakti, kote pou bay pèp la travay. Pèp la se pwoblèm travay li genyen. Peyi Dayiti pa ka, pa gen travay, pa gen anyen. Epi pandansetan, nèg, 9 vòlè antre nan peyi, nan, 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 e, nan, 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 nan peyi, nan tèt yon peyi. Epi anyen, mizè, grangou, pa gen travay, pa gen anyen. Peyi ap plonje plis, ensekirite ap blayi nan peyi. Epi nèg sa yo la, y ap fè lajan, madanm yo rich, pitit yo rich, ap voye lajan al sere an Swis, nan gran peyi. Pitit yo alèz. Epi pandansetan nou menm n ap peri. Yo pa wè pèp la, yo pa wè mas la k ap mouri ak grangou an. Men mesye, voye je, poukisa nou pa vle wè mas la? Poukisa nou rayi ti pèp sa konsa? Pandansetan blan ap bay lajan menm, ap bay kòb anba anba pou kraze agrikilti nou. Gade, gade kòman nèg yo vle kraze. Gade yon bagay k ap pase Wanament la. Gad kòman ke nou goumen la, nèg yo fè tout fason pou yo kanpe kanal la, yo pa ka kanpe l. Enben kounye a la pou nèg yo gen mwayen, pou nèg yo oblije al pran kòb nan men blan pou detwi izin diri KPK ke n ap fè an. Mesye nou fè bagay la twò klè, yo wè nou mesye. Nou fè bagay la twò klè mesye. Bay peyi a yon chans. Kisa Ayiti fè nou mesye? Men m ta kwè ke si pa egzanp, se pa konsa pou blan an ta fè l. Si pa egzanp wè peyi Dayiti se yon peyi ki rich, si anba tè Ayiti a chaje richès la anba li, anba sòl la, Olye de pou n ta bat, pou n fè gran, gwo venn pou n pran l pou kont nou, chita pale, chita pale. Si nou menm nou pa konn kòman pou n eksplwate min sa yo, pou nou eksplwate richès sa yo ki anba sòl la, vin pale avèk nou, se pa nou yo ye, e pa pou ou yo ye. Vin chita pale avèk nou, epi nou menm n ap konn kisa pou n fè l, se ou k gen materyèl pou sa ki ka detekte yo, ki ka pran yo, enben vin pran yo, epi n ap separe yo, n ap ba w pati pa w, epi nou menm n ap pran pati pa l, jiskaske pou peyi a ka an bòn mach, pou n ka jwenn, pou n ka rekonstwi peyi a, petèt peyi a rale yon souf. Men nou vle pran l, nou vle se tiye pou n tiye pèp la, nou vle se pran pou n pran, pou n pran peyi Dayiti. Olye de pou n ta chita pale fè reyinyon, pou n ta di, bon mesye mwen gen materyèl, pa gen pwoblèm, men tan w ap ban mwen, w ap ban m tan, w ap ban m tan bagay, epi mwen m ap ba w tan, epi dekwa ke pou nou ka sòti, epi pou nou ka wè kijan nou ka eksplwate yo. Men nèg yo, yo vle se ti pèp la. Yo oblije ap peye kòb pou ap fè ti pèp la kite zòn yo, kite kay yo tou mèble, teritwa pèdi, jiskaske pou nèg yo ka antre fè sa yo vle pou yo pran peyi sa. A, politik la lèd, mesye. Li pa bon. Li pa bèl, mesye. Enben, se sa ke m ap mande avèk tout moun yo, avèk tout dyaspora. Dyaspora, nou gen pawòl, nou gen fò n pale. Dyaspora gen plas li. Dyaspora gen plas li pou l pale tou. Dyaspora ka ede pèp la. Pou pèp la fè yon revolisyon, pou pèp la rele anmwe, nou pa kapab ankò. Fò dyaspora degaje li. Sa ka fèt la pou l fèt. Dekwa ke, lè ke nou fin netwaye tout fatra sa yo, nou fin netwaye tout moun sa yo k ap bay peyi a pwoblèm, pa gen yo ankò, menm jan avèk pèp Nepal la fè a, kounye a la dyaspora pral chita la, pou yo konn kòman yo ka fè pou yo rekonstwi peyi a la, voye de materyèl, konstwi de izin, de faktori, konstwi de bagay pou bay pèp la travay. Se pwoblèm sa k genyen. Nou gen tè, nou gen dlo, nou gen tout bagay yo, nou ka fè manje. Kounye a fè pèp la rete lakay li pou l travay. Zafè yon pèp sou ke ou gen travay nan peyi ou al nan lòt peyi ou al pran imilyasyon yo touye w. Sa yo menm ki konnen. Ok? Ebyen se sa. An nou wè ki sa n ka fè pou n sove peyi Dayiti. Ebyen, m salye tout moun. Tout moun ap dòmi, tout moun ap dòmi, tout distri, depatman ap dòmi, ap gade. Poukisa chak depatman pa leve, len pale a lòt, kominike pale, dekwa ke chwazi yon dat dirèkteman epi lanse yon revolisyon, lanse dekwa ke met tèt ansanm pou tout depatman. E pa yon grenn de grenn non, tout depatman sipoze kanpe, tout depatman sipoze fè sa y ap fè a, dekwa ke pou yo mete grangozye sa yo deyò. Pou n fè peyi nou. Se peyi nou nou bezwen, nou bezwen fè peyi nou. Peyi Dayiti kapab. Peyi Dayiti kapab. Gen moun toujou. Moun ki rete, moun ki bon yo. Pa chita ap di ke jodi a nou fè yon bagay, jodi a nou fè sa, demen se vre ou pa tande ankò. Li pa bon pou ou. Lè ke w ap atake ènmi a, atake ènmi an pwofon. Atake l nèt jiskaske ou fini avè l. Men si ou di ou fè moso, ou kite moso, ebyen, se bay ou bay ènmi an pouvwa dekwa ke pou l fini avè w. Paske depi ou met men nan pat la, mete l nèt. Pa kòmanse pou n kanpe. Si n ap fè yon bagay, fè l. Si n ap fè yon bagay, fè l pou n fini. Se sa pou n fè. Men se pa chita, nou di ke nou fè yon revolisyon, se bay ti malere n ap boule, se ti boutik ti malere menm jan avè nou an, se menm moun ki pa kapab la, k ap chèche lavi a, se menm moun sa yo nou n ap touye, se yo menm n ap boule ti machin yo, se yo menm n ap boule ti biznis yo. Non, n ap atake kote pou n atake. Èske se ti malere a k ap ban nou pwoblèm? Bon, ansanm avè w, nan menm zantray nou ye, se nou k ap pase mizè ansanm. Ou pa ka boule ti bagay malere a, mesye. Lè ke nou soti, sispann, se pa malere sou malere a pou n fè britalite. Pa fè brital ak ti malere a. Pa kraze, pa boule. Sa nou pa ka rekonstwi, pa kraze yo. Gen de bagay nou pa sipoze manyen yo, nou pa sipoze boule yo. Nou konn ki bò pou n ale dirèkteman. Ale kote maleng lan ye menm dirèkteman. Pa fè ba yo yon tèt cho. Pa fè de vye bagay dekwa ke pou met peyi a plis fè bak. Lè w met peyi a plis an reta li pa bon. Gen de bagay w al boule, gen de bagay ou menase, gen de bagay ou boule ou kraze. Se peyi a ou fè bak plis. Fò nou konn sa n ap fè a. Si ke n ap fè yon bagay serye vrèman vre, nou pral atake kote pou n atake. Nou prale nan sous. Kote nan sous pwoblèm lan ye la pou n ale dirèkteman. Men pa chita di ke nou pral kraze bouze vèbalman epi aprè pou n met peyi a fè an reta plis. Ebyen, m salye tout moun. Kenbe la pa lage. E m salye Minel k ap fè yon bon travay. Minel fè travay ou. Paske sa w ap fè a la li menm, se se yon solisyon w ap chèche pou Ayiti, kenpòt moun ki kanpe anfas ou ki pa renmen l, moun sa a li menm se moun ki p ap travay pou Ayiti, se moun ki rayi Ayiti, se moun ki pa vle wè Ayiti, se moun k ap toupizi Ayiti yo, se moun sa yo ki p ap vle wè w. Men w ap fè yon bèl travay. Minel fè travay ou. Tout tiktokè k ap travay, k ap pale pou peyi Dayiti, m salye nou, e m renmen nou, m remèsye nou, e m di nou bon travay, fè travay nou. Manman, manman libète a, m kwè gen yon jou manman libète a gen pou l remèt nou sa, pou l peye nou pou bon travay ke n ap fè a. Paske peyi a se peyi pa nou li ye, nou pa ka kite l koule. Wi gen moun toujou, gen moun nou ka pale, wi nou ka pale. Wi nou gen pouvwa pou n pale. Ebyen, an nou fè l jan pou n fè l la, jis pou n avanse. Kenbe la pa lage. M swete abòne, abòne l nan tout mond lan, nan tout 10 depatman dekwa ke. Pou tout moun yo, pou Ayisyen sispann dòmi, pou yo leve pye yo, pou yo konn sa y ap fè dekwa ke pou nou met peyi sa sou ray li. Kote maleng lan ye ki enpoze peyi Dayiti a avanse a, ebyen avanse, avanse sou li. Nou lach twòp, bann, yon pakèt pèp lach, nou lach twòp. Nou lach twòp, pèp ayisyen. Manyen leve kanpe, manyen fè yon bagay pou l bon. Pa kòmanse pou n kanpe. Se met pye nou deyò pou n sove peyi Dayiti. Mèsi. Abòne, pataje. Abòne l, abòne l, abòne l, abòne l. Epi pataje, like, kòmante pou nou avanse. Mèsi. Mwen la nan kay la pou n travay pou ou. Mèsi.